Bon, n ap di bonswa tout moun, kòman nou ye? Non pa m se Kisa, nou konnen se Kisa, se Pye Mapou Konpa, ou konprann, k ap vini byento, li poko soti, men nòmalman n ap travay sou yon seri de pwojè la, nan semèn sa la, m te rankontre avèk manadjè m, ou konprann, pou n regle zafè biznis, ou konprann, pou n pote yon koulè nan mond lan, koulè pa nou, ou konprann, so, n ap travay sou sa, n ap travay sou pwojè Kisa Yonn nan, epi nou tout fò n konnen, nou konnen slogan deja, slogan fenk soti, men nou poko fin, nou poko mete yon son avè l. Men slogan se pye mapou konpa, ou konprann kisa yonn, pye mapou konpa. Alò se sa. Alò sa m vin pale avèk nou jodi a, se ke m vin rakonte nou yon ti, yon istwa, yon istwa ki pase nan semèn nan la. E istwa sa, se yon gran sipriz li ye, li fè kè m kontan, ou konprann, pou m wè kòman timoun devlope rapid, kòman timoun yo eponje sa w ba yo trè vit, enpi si sa enterese yo, y ap devlope, y ap devlope yon pakèt bagay ladan l. Y ap devlope l, y ap eksplwate l, enpi y ap itilize l, enpi ou konprann yo pran plezi ladan l. Alò, se sa m vin rakonte nou jodi a, men istwa. Istwa se ke pitit gason m nan, miche gen 7 an sèlman, ok, 7 an, m montre l kòman pou l kata, ok, pou moun ki pa konnen kata, kata ale konsa, ok. Ok, kata ale konsa, kata ou twouve l, w ap twouve kata nan konpa, lè konpa ap jwe, senbal la, son kata l ye, lè ou di w ap kale senbal, ou konprann? Ou konprann? Ou wè li? Se yon kata l ye. W ap twouve l tou nan zouk k ap fè ka, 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 ka. W ap twouve l nan raga, ragamuffin, ou konprann? Tuk, tuk, ka, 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 tuk, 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 ka, tuk, tuk, ka, tuk, tuk. W ap twouve l nan salsa, w ap twouve l nan merengue, afro zouk, e kòmanse itilize l anpil resaman, byen ke ou konnen tout mizik soti an Afrik, nou menm se an Afrik nou soti, so nou vini avèk tout rit sa yo nan Karayib la. Men yo pa t itilize l tèlman. Men yo gen fòm pa yo tou, yo gen fòm pa yo yo itilize. Men m twouve Afrobeat la kòmanse ap itilize kata nou jwe nan Karayib la yon ti jan plis, ou konprann? Enpi se sa, m montre misye jwe kata. Misye konn jwe kata. Enpi lòt jou la, li rele m, li di, papi, papi, vin, vin m pale w papi. Enpi m al jwenn li, m di men sa k pase? Li di, m wè yon kreyon nan men l, enpi li di, papi, tande sa, tande sa. Enpi misye tonbe jwe. Ok. Oh non, non. Wi. Ou konprann, rit sa, se yon rit ki trè difisil. Ou konprann, se yon rit, lè misye fin fè bagay la, m di, o, apa misye ap jwe rit Dahomey, men m pa montre l li, ou konprann. M poko rive la avè l, m pa montre l rit sa yo deja. Men, se la pou wè ke nòmalman san, kòmsi lè paran w, lè w fèt, gon seri d'infòmasyon ki transfere. Ou konprann? Gon seri d'infòmasyon ki soti, enfòmasyon te gen dwa la depi 200 milyon dane, epi enfòmasyon vin jwenn ou nan san ou sèlman. Enfòmasyon an rive jwenn ou. Alò se sa m konstate nan ti gason m nan, paske m pa montre l jwe tanbou Dahomey. Li pa janm tande kote tanbou Dahomey ap jwe. Kòman l fè li vin montre m rit sa dirèkteman? Li pa konn sa l ye, yon kreyon nan men l, epi l ap fè rit la nòmalman. M sezi wi. M vrèman sezi. Hee! Yon bèl sipriz. Se pou sa fò n, ou konprann, fò n montre timoun yo pou yo kapab devlope plizyè aspè nan yo menm. Ou konprann, sa fè yo kontan, sa fè yo plezi. Tankou li gon seri de chante e ke l konnen. Chante tradisyonèl yo, ou konprann, bwa pitimi kann, woule kann, kase kann, kè, pile, ankò, bwa pitimi, li konnen chante sa yo, ti zwazo, yon seri de chante ki fè li santi, paske ou konnen misye, li fèt isi. So, fò nou anrasinen timoun yo nan kilti yo, pou yo konnen kiyès yo ye, sinon y ap tankou, ou konprann, y ap tankou fèy van ap voye isit, van ap voye laba, van, ou konprann, yo pa konn kote yo ye. Alò se sa li enpòtan nou menm paran yo pou n aprann timoun konnen, pou n aprann fè timoun yo konnen kiyès yo ye, ou konprann, ki kote yo soti, ou konprann, e eksplike yo bagay yo pou yo ka, pou yo kapab klè, pa ba yo manti, ba yo verite sou kiyès yo ye, epi fè yo gen fyète nan kilti yo, fè yo gen fyète pou nasyonalite yo, epi aprann yo pou yo kapab yon bon patriyòt, epi pou demen, pou yo kapab panse a peyi yo, pou yo kapab panse retounen, devlope, aprann fè sa peyi a bezwen, aprann pote bay peyi a sa peyi a bezwen, sa peyi a manke, etc. Alò se ti mesaj sa m te pote ban nou, li gon ti jan ta aswè a la, men m pote mesaj la pou nou kanmenm, epi yon lòt fwa ankò, nan yon lòt epizòd, se te avè w Kisa Yonn. Antouka, moun yo, fanatik mwen yo, rete tann kisa pral vini avèk yon pwodui byento la. Alò, rete alekout, n ap vini, n ap vin sou nou. Ok? Mèsi anpil. Pòte nou byen, babay.